Bonjou, bonswa. Yon lòt fwa ankò nou tounen, e jodi a plis ke gran paske videyo sa a anonse lansman pwojè a. Nou pral wè ansanm ki antrepriz nou chwazi pou lansman pwojè a, konbyen kòb w ap bezwen pou entegre l ak kòman li fonksyone, e poukisa nou menm tou nou chwazi l pou nou lanse. Antrepriz nou chwazi a pote non MLM Center. Sou entènèt la, n ap wè l reprezante konsa, a ti logo ki anba. Se yon antrepriz ris ki kreye pa Vladimir Maximovich, ki se yon ansyen direktè teknik TIRIS ke anpil moun konnen. Li gen plis pase 10 lane eksperyans nan MLM e li te chwazi mete antrepriz sa a sou pye nan lide pou ede plis moun fè kòb avèk pisans MLM nan. Li te lanse nan oktòb 2021 an. E moun ki te nan TIRIS ta pral premye moun ki te fè konesans avè l paske te gen aksè ak yon lyen enskripsyon dirèk apati de kont TIRIS yo. E jiska jounen jodi a, se yonn nan antrepriz ke nou konnen ki pa sispann make pwen nan fè non l antanke yon antrepriz ki fyab sou entènèt la. E nou kapab gade sa yo ansanm, ki se papye ki sètifye antrepriz la sou entènèt la. Lè antrepriz la te fèk lanse, li te mete an plas 6 plan. Men li te chita sou yon sistèm tèt chaje anpil nan pwosesis enskripsyon yo e li te afilye ak sèlman Perfect Money kòm mwayen tranzaksyon lajan, ki t ap bay yon pakèt pwoblèm. Aprè plizyè mwa, yo te deside update li nan lide pou rann li pi senp e pi fasil. E se aprè mizajou sa ke li t ap vin retire plan 1 dola a epi vin sèvi ak USDT tou yon fason pou te pote plis senplisite nan zafè tranzaksyon yo nan antrepriz la. Aprè mizajou a, antrepriz la vin genyen 3 plan diferan anndan l, e yo chak genyen 5 pak, ki fonksyone sou 2 algorit, ki se Student ak Mentor, ke ou menm ap jis fè chwa de yonn pou lanse. Anfèt, nou pral prezante w chak plan yo ak kantite pwofi ki disponib anndan yo. Plan Luna. Nan plan sa a, pwofi yo rive jiska 250 pousan. Lè w fin achte yon plan nan Luna, w ap genyen yon matris 4 plas pou ranpli, e a chak fwa ke l ranpli, w ap fè 250 pousan de pak ou te achte a. E ladan li, 100 pousan ap reenvesti otomatik anndan antrepriz la, e 150 pousan ap rete kòm benefis. Nan plan Terra, pwofi yo rive jiska 300 pousan. Lè w fin achte yon plan nan Terra, w ap gen yon matris 4 plas pou ranpli, e a chak fwa ke l ranpli, w ap fè 300 pousan de pak ou te achte a. E ladan li, 100 pousan ap reenvesti otomatikman nan antrepriz la, e 200 pousan ap rete kòm pwofi pou ou. Nan plan Solis lan, pwofi yo rive jiska 350 pousan. Lè w fin ranpli 4 plas yo, w ap fè 350 pousan de pak ou te achte a, e ladan li 100 pousan ap reenvesti, epi 250 pousan ap rete kòm pwofi pou ou. Matris lan se tab statistik ki jere plas anndan antrepriz la. E jan nou kapab swiv li nan imaj la, m ap esplike l pou yon moun. Ou menm ki se mèt kont lan, ou jere plas ki nan mitan an, e lòske ou mete yon moun, li pran plas nimewo 1 an. Si w mete yon dezyèm, li pran plas nimewo 2 a. E si chak moun sa yo tou ta rive mete yon moun, y ap pran plas nimewo 3 e 4, epi pwofi a fèt nan pak ou te chwazi a. Sa w dwe konprann byen, kèlkeswa plan ou ta chwazi achte, depi ke w fin ranpli tout 4 plas yo, sistèm nan ap pran menm fòs kòb ou te achte l la, li reenvesti pou ou ankò, epi rès la ap rete kòm benefis. Donk, w ap gen pou w achte nenpòt plan an yon sèl fwa ak kòb nan pòch ou epi kontinye fè benefis toutotan ekip ou ladann nan li menm l ap travay e l ap pote bon rezilta. Algorit Student ak Mentor. Algorit yo se estrikti ke antrepriz la mete an plas pou pèmèt chak moun devlope anndan l. Ou ka chwazi yonn, konsa tou ou ka chwazi fè tou de. Konsa w ap gen envestisman e pwofi sou de bò. Kounye a, nou pral wè ansanm diferans ant Student ak Mentor. Pou algorit Student ansanm avèk Mentor a, lè ou chwazi devlope nan algorit Student nan, aprè ke ou fin ranpli 4 plas yo, 4 premye plas yo, antrepriz la ap plase w anba yonn nan fiyèl ou yo, ki vle di l ap mete w nan yonn nan 4 plas matris yonn nan fiyèl ou yo. Nan algorit Mentor a, a chak fwa ou fin ranpli matris 4 plas ou, antrepriz la ap plase w egzakteman anba parenn ou ankò, ki vle di l ap mete w nan yonn nan 4 plas matris parenn ou an, ki se moun ki te mete w la. Yon ti diferans pou moun ki pa twò fò yo, parenn, moun ki te ba w lyen pou w enskri nan antrepriz la, fiyèl, moun ki resevwa lyen an, donk ou se fiyèl moun ki ba w lyen an. Anplis de yon antrepriz k ap byen fè non l depi lansman li, MLM Center se yon privilèj pou nou, paske kantite kòb pou w entegre l la vrèman ba, sèlman 10 dola. Nou kapab di pou yon jenès a fèb mwayen tankou nou, sa bon anpil e pou sa nou deside demare avè l, konsa plis jèn ap gen kapasite pou entegre li pi rapid. Malgre tou, nou konsyan ke sa p ap fasil, paske menm peyi a deja pa nan avantaj nou. Men n ap sanble fòs nou pou jiskaske nou fini pa kreye baz nou bezwen an. Mwen pa soti nan yon fanmi ki rich se vre, men avèk sa mwen gen nan men mwen, mwen panse mwen ka ede tout jèn ki vle ede tèt yo tou. Ok, mwen kontan ou te pran tout san w gade videyo a ak atansyon. Sa fè m kontan. Kounye a m ap tann ou nan lòt epizòd la, kote nou pale de ki estrateji nou plase pou devlopman pwojè a e ki obligatwa pou tout moun k ap entegre. Epi n ap wè ansanm ak ki divès mwayen nou menm nou sèvi pou retire lajan sou antrepriz lan rive jis nan pòch nou, si toutfwa se nan pòch nou nou bezwen kòb la tou. Ok, babay, m ap tann ou nan pwochen epizòd la.